Sa k ap fèt, sa k ap fèt familia, kòman nou ye? Jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Ròl, si mwen toujou ap sèvi nou sou chanèl sa, mwen di w byenveni ankò sou chanèl la pou yon lòt videyo. Nan videyo jodi a, se yon videyo kote mwen vin reponn anpil kesyon ke anpil nan nou konn ap poze m, sitou pou moun ki pa isit o Meksik yo, sa vle di konn souvan ap poze m, èske lè yon moun fè timoun isit o Meksik, èske yo bay moun sa papye? E ki jan de papye yo bay moun sa? E anpil moun ki Meksik osi, yo konn toujou ap poze m kesyon, y ap di m, kòman lè yon moun fè timoun isit o Meksik, kòman pwosesis lan ye pou yo ba l papye? Sa vle di, bon, se kesyon sa yo mwen vin reponn nan videyo a, mwen vin eksplike w lè w fè yon timoun isit o Meksik, ki tip de rezidans ke yo ba ou e kòman pwosesis rezidans sa ye e konbyen kòb ou gen pou peye pou rezidans sa. Bon, se de tout sa yo ke mwen pral pale w nan videyo a, e sa fè m ap toujou di w rete nan videyo a, mwen pral pote plis detay. Bon, jan ke nou konnen deja, viv nan yon peyi ki pa peyi pa w, sa vle di viv nan yon peyi etranje, nou konnen deja se pa yon bagay ki vrèman fasil, se pa yon bagay ki vrèman bon, e sitou, defwa gen peyi ke ou antre, mwayen pou jwenn papye, mwayen pou regilarize w nan peyi an, sa vle di, yo konn vrèman, vrèman, vrèman difisil. Se sa k pèmèt tou, anpil peyi bay posibilite toutfwa ke ou fè timoun nan tè sa, sa vle di timoun nan li menm li pot nasyon, peyi, nasyon tè ke kote ou fè timoun nan, nasyon tèritwa, pa egzanp, ou fè timoun nan isit Brezil, timoun nan se yon Brezilyen, de menm ou te fè l o Chili, li se yon Chilyen, ou te fè l o. Men sa vle di, anpil nan peyi yo tou konn bay posibilite avèk paran sa yo tou pou yo kapab benefisye yon rezidans ki pral pèmèt ke paran sa yo menm yo viv legal nan peyi an. Bon, nòmalman, nan ka de Meksik, se sa ke mwen pral eksplike w, byen ke se pa tout peyi. Nòmalman, toutfwa ke ou te antre isit o Meksik, m pa bezwen konnen pa ki mwayen ke ou te antre, pa ki fason ke ou te antre. Depi ou te deja nan tèritwa meksiken an, toutfwa ke ou te nan tèritwa meksiken an, pa egzanp, ou te gen madanm ou ki avèk ou, madanm ou li menm li arive ansent, li arive fè yon timoun isit nan tèritwa meksiken an, kèlkeswa mwayen ke ou te antre a, swa ou te legal oubyen ou te ilegal, mwen pa konnen, sa vle di depi ke madanm sa li menm li fè yon timoun, oubyen ou menm ki fè yon timoun, ki se fi an ki fè yon timoun, sa vle di kèlkeswa estati migratwa ke ou te gen isit o Meksik, depi ou arive fè yon timoun sou tèritwa meksiken an, pa rapò avèk timoun sa, w ap kapab gen yon rezidans pèmanan. Sa vle di, pou m byen di w, pou m fè plis klè avèk nou, sa vle di toutfwa ke moun sa li menm li fè yon timoun nan peyi Meksik, moun sa li menm l ap gen yon rezidans pèmanan, sa vle di, papa timoun nan ap benefisye yon rezidans pèmanan e manman timoun sa osi l ap benefisye yon rezidans pèmanan. Kidonk, rezidans pèmanan nou konnen deja se yon rezidans ki endefini, se yon rezidans ki pa gen yon dat dekspirasyon ladan l. Sa vle di se yon rezidans moun sa li menm l ap genyen kote l kapab viv nan tèritwa meksiken an pou tan ke l vle san l p ap gen yon tan detèmine ke l ap viv nan tèritwa meksiken an. Bon, sa vle di mwen pral pote plis detay pou ou e toutfwa lè w fin fè timoun sa ou menm kòman w kapab rantre nan pwosesis pou kapab benefisye rezidans sa e ki pakou li gen ladan l e konbyen kòb w a gen pou peye rezidans sa. Deja, toutfwa ke moun nan li menm li fè timoun sa isit o Meksik, papa oubyen manman timoun sa, toulede moun sa yo menm, y ap benefisye yon rezidans pèmanan. Rezidans pèmanan sa li menm, kòman pwosesis sa li menm li kòmanse? Sa vle di, si toutfwa moun sa li menm ki gen, ki pral fè timoun sa, pa egzanp, ou al fè timoun sa nan yon lopital, m panse, se nòmalman depi nan lopital lan y ap gen pou yo kòmanse fè pwosesis lan, paske pwosesis pou jwenn ak de nesans lan, se depi lopital la sa kòmanse, paske lopital kote ou fè timoun sa li menm, kèlkeswa lopital ke li a, y ap gen pou yo ba w dokiman pou kapab ale nan eta sivil, pou kapab al fè ak de nesans timoun sa. Bon, mwen pa konnen nan vil ke w ap viv Meksik lan, sa pral depan, bagay yo kapab modifye nan fason ke mwen pral di l lan, bagay yo kapab diferan. Pa egzanp, si m ap pran egzanp Tijuana, Tijuana, mwen prèske mete Tijuana akote nan pil pwosesis ke m ap pale pou Meksik, paske Tijuana, nòmalman, nou konnen se kote ki gen plis staff imigran, kote ki gen plis yon kantite imigran, se sa ki vin pèmèt tou anpil nan pwosesis yo, yo vin yon ti jan rann pi difisil nan zòn Tijuana. E sa k fè, dèfwa, mwen kapab di l, pou yon zòn, bagay yo men kòman yo ye, m ba yo nòmalman, men pou yon moun Tijuana, yo kapab wè lekontrè, yo kapab viv lekontrè, paske sa ke m pral di yo, ki pral vrèman diferan avèk yon moun k ap tande m la Tijuana, yon moun k ap viv Tijuana, paske Tijuana, yo vrèman chanje bagay yo, lefètke yo gentan konnen konsiy nan, yo gentan konnen kòman sa ye. Bon, nou p ap antre nan plis detay. Bon, Tijuana li menm, li menm konn pou ki rezon ki koz yo ajoute sou dokiman yo. Dèfwa, lòt vil gen dwa ap mande 2 dokiman, Tijuana mande w nenpòt 5, 6, yon fason pou l kapab fè pwosesis la li menm vin pi dire nan men w, vin pi difisil nan men w. Jan ke m di l deja, toutfwa ke ou fin fè timoun sa li menm nan lopital lan, depi lopital lan yo ba w papye, akoz de papye sa yo ba w lopital lan ki montre ke ou te akouche nan tèl lopital, timoun sa li menm li fèt nan lopital, nan tèl dat, nan tèl dat, nan tèl lè, e tout, yo mete tout done sa yo, avèk done sa yo, w ap gen pou ale nan eta sivil, nan eta sivil kote pou al gen pou al sòti ak de nesans timoun sa, Pral soti ak nesans timoun sa, y ap sèlman bezwen pou manman li menm kapab idantifye l avèk yon pyès li, e osi papa tou kapab idantifye l avèk yon pyès li. Pa egzanp, si w te gentan gen yon rezidans isit, ou kapab idantifye w avèk sa, epi paspò ayisyen ke w gen an, se yon paspò ayisyen ke w gen an, ou kapab idantifye w avèk li. Manman timoun nan osi kapab idantifye l osi avèk menm pyès sa yo, pou yo kapab fè ak de nesans pou timoun sa. Ou kapab idantifye w avèk tout pyès sa yo, epi y ap gen pou yo kapab ba w ak de nesans timoun sa. Toutfwa ke w fin gen ak de nesans timoun sa, m kapab di w deja gen pi gwo, pi gwo, pi gwo dokiman ki pral pèmèt ke ou kapab benefisye rezidans sa. Paske nòmalman, tout moun benefisye sa k rele ak de nesans timoun sa. Avèk ak de nesans timoun sa, depi w gen ak de nesans timoun sa, ou mèt kòmanse rantre nan pwosesis pou w kapab al depoze pou rezidans ou an. Pou al depoze pou rezidans ou an, sèlman w ap gen pou ranpli yon fòmilè. W ap gen pou ranpli yon fòmilè. Fòmilè sa, m panse nòmalman, si toutfwa ou gen konesans nan kesyon sistèm oubyen nan kesyon konpitè, ou kapab monte sou sistèm nan ou menm pou tcheke kote pou ranpli fòmilè sa. Sa vle di w ap kapab ranpli fòmilè, e si toutfwa ou pa konnen fè sa tou, ou kapab ale yon kote ke ou konnen vrèman ki konn fè sa, oubyen tou ou kapab toujou kontakte mwen, jan ke mwen toujou kite nimewo m, m ap kite nimewo m, osi ou kapab toujou kontakte m kèlkeswa kote ou ye, depi ou di m se fòmilè ou bezwen, se timoun ou fè, mwen menm mwen konn ki fòmilè ke m ap ranpli pou ou, paske fòmilè yo vrèman diferan avèk moun ki fè timoun yo, oubyen avèk moun ki gen pwosesis yo, ki pral gen rezidans pou yon lòt, pa yon lòt mwayen, pa egzanp, si moun nan marye, oubyen si moun nan fè timoun, oubyen se moun ki nan koma, lòt moun sa yo, fòmilè sa yo menm yo vrèman diferan, e sa k fè li enpòtan ke pou chèche yon moun ki konnen, ki kapab ranpli fòmilè sa pou ou, oubyen ou menm menm ou kapab ale nan imigrasyon, si toutfwa ou gen dout, ou kab toujou ale nan imigrasyon, imigrasyon pral di w men kòman pou ranpli fòmilè, men kòman pou fè tout bagay yo. Bon, apre ou fin ranpli fòmilè, ou gen pou ale nan imigrasyon pou al depoze l. La w ap gen pou peye frè tretman dosye a, frè tretman dosye a ki se anviwon 1300 peso, 1300 peso ki se 50 dola ameriken nan moman ke n ap pale an, paske lajan li vrèman wo anpil nan moman ke n ap pale la, kapab nan ou menm nan moman ke w pral gade videyo a, to a gen dwa vrèman diferan, men nan moman ke n ap anrejistre videyo sa, 1300 peso sa ke w ap bay pou tretman dosye an, li menm li anviwon 50 dola ameriken, e pri rezidans lan nòmalman, sa vle di pri rezidans sa w ap gen pou peye 5200 peso. E 5200 peso sa l ap gen pou l peye a chaken. Sa vle di, manman timoun nan ap gen pou peye 5200 peso, e osi papa timoun sa osi ap gen pou peye 5200 peso. 5200 peso la, si n ap fè ti konvèsyon an nan moman ke n ap pale an la, li anviwon nan 200 dola ameriken. 200 dola ameriken ki se 5200 peso nan moman ke n ap pale an la, sa vle di manman ap gen pou l bay anviwon 200 dola ameriken, papa osi ap gen pou l bay anviwon 200 dola ameriken, plis chak nan moun sa osi ap bay 50 dola ke nou sot di a la, sa vle di an total rezidans sa li menm, l ap koute koup lan li menm anviwon 500 dola ameriken nan moman ke n ap pale an pou l kapab benefisye sa k rele rezidans pèmanan sa ke l genyen akoz li fè yon timoun isit nan peyi Meksik. Sa vle di nòmalman, mwen di l deja, toutfwa ke moun sa li menm li fè yon timoun Meksik, moun sa li menm li gen aksè avèk yon rezidans pèmanan. Avèk yon rezidans pèmanan, mwen gentan eksplike kòman sa ye, e mwen gentan eksplike kòman pwosesis lan ye, nou kapab wè se pa yon pwosesis ki difisil ditou, se yon pwosesis ki vrèman fasil e senp. Sa pral depan de vil lan, jan ke m te gentan mansyone l lan, vil Tijuana, li vrèman diferan paske nan vil Tijuana yo menm mande fòk moun yo prezante ekstrè achiv yo, pa egzanp, manman timoun nan fòk li prezante ekstrè, papa timoun nan fòk li prezante ekstrè, e fòk ekstrè sa yo menm yo legalize e tradwi an espanyòl. Sa vle di m kapab di nou se kòmsi anpil, anpil, anpil bagay, paske nan zòn Tijuana, yo tèlman elaji pwosesis lan vin montre w ke bagay yo vrèman, vrèman difisil. Men nòmalman, jan ke m eksplike w lan, se nòmalman, se konsa l ye. Mwen pa konnen rezon an, pou ki rezon, pou kisa Tijuana yo menm yo souvan modifye bagay yo. Bon, se yo k konnen, se yo k lalwa, se yo k ap fè afè, se yo k otorite, se yo k konnen pou kisa. Men nòmalman, jan ke m eksplike w lan, se konsa, pa gen anyen ditou, pa gen okenn kote ke yo mansyone ke fòk ou prezante sa k rele ekstrè dachiv ou pou yo kapab ba w sa k rele rezidans lan, lefèt ke ou fè timoun nan tè a. Bon, jan ke mwen eksplike l lan, m panse m bay enfòmasyon yo vrèman klè. M panse si toutfwa nou gen dout, n ap ka toujou ekri m, jan ke mwen souvan kite nimewo telefòn mwen. Bon, m espere videyo sa li menm li te itil ou e li te sèvi w. Mwen rete sèlman pou m di w abòne avèk chanèl la si w pa t ko fè sa, e pataje videyo a. E toujou envite zanmi w, toujou envite zanmi w, fanmi w, kèlkeswa moun ke ou gen nan kay ou. Sa vle di se pa sèlman voye videyo a pou yo, oubyen se pa sèlman lè videyo a vin sou telefòn ou pou n ap gade l a de nan menm telefòn. Ann toujou make sure ke moun nan ou te envite a pou l gade videyo a e pou l abòne. Lè toutfwa ou fè sa, nou menm nou ankouraje mwen menm pèsonèlman pou m chèche enfòmasyon pou nou. Sa vle di, jan ke nou konnen deja, sa vle di souvan, souvan, pou m kapab byen di nou, 80 pousan nan videyo yo, yo souvan fèt sou kesyon Meksik, sou kesyon vwayaj. Mwen pa di chanèl la li menm l ap rete avèk stil videyo sa yo, men kanbyen yon jou li pral gen pou l yon ti jan pou n plis elaji, men kanbyen menm nan moman mwen plis fokis ba nou enfòmasyon sa paske mwen konnen y ap vrèman itil nou. E sa k fè ou menm tou fòk ou toujou ede m. Ede m kisa? Toujou pataje videyo yo. Make sure lè w pataje videyo a ba yon moun ke moun nan li menm li te gade l, pa fin voye videyo a bay moun nan epi moun nan pral mande w eksplikasyon nan bouch sanzavwa ke l pa gade videyo a, paske videyo a l ap itil yon moun. Kèlkeswa ou menm, ou pa Meksik, ou pa fè timoun Meksik, kesyon rezidans la pa enterese w, men voye l ba yon zanmi w kanmenm, kanmenm l ap rive sou moun ki te bezwen yon jan de enfòmasyon konsa, l ap rive sou yon moun ki te nesesite yon enfòmasyon konsa, m panse ou kapab sove lavi moun sa, ou kapab ede moun sa konprann yon seri de bagay. Sa vle di, kèlkeswa kote a, nou konnen deja, toutfwa ke ou p ap viv nan peyi w, bagay yo mande pasyans, pasyans. Mwen pa vle pèsòn ap di Meksik, kesyon papye difisil. Pa gen okenn papye ki difisil, sèlman depi nou swiv règ yo, nou konprann pwosesis yo, n ap wè bagay yo si fasil. Paske kèlkeswa pwosesis lan ye, si w ap prese, w ap kouri anpil, w ap monte sou nenpòt bagay, lè konsa se ou k ap fè erè, lè konsa se ou k ap bouke e se ou k ap fè defisi. Sa vle di mwen vle fè referans avèk anpil Ayisyen, anpil Ayisyen ki souvan mete nan tèt yo ke fòk yo achte yon rezidans pèmanan. Gen ladan yo ki menm konn menm panse nan fòk yo achte pou yo kapab gen yon paspò meksiken. Bon, m panse sa se yon gwo dosye, m pral gen pou m pale sou kesyon dosye paspò meksiken an. Bon, anpil Ayisyen m pa konnen dèfwa gen dwa se mank enfòmasyon oubyen se mank de konpreyansyon tou, oubyen mank de konesans yo pa gen nan kesyon zafè imigrasyon ki pral pèmèt ke yo fè yon seri de erè, m kapab di nou, paske anpil, anpil Ayisyen plis ide yo pa sou lòt anyen, se kesyon achte rezidans. E achte rezidans sa tou, dèfwa yo konn vrèman viktim anpil, anpil. M panse m te gentan fè videyo sou sa, men m panse li te vrèman enpòtan pou m te fè ti rale sa, jis yon fason m kapab di nou, se pasyans e chèche konnen pwosesis yo. Si nou pa konnen, chèche moun ki konnen pou ba nou enfòmasyon. Pa gen anyen ki difisil, e Meksik pa yon peyi ki vrèman difisil nan kesyon papye. Nan moman ke m ap pale an, sèlman nou konnen deja Meksik li menm l ap travèse yon gwo flo imigran nan moman, se sa k fè bagay yo ka yon ti jan vin pi difisil. Men Meksik pa yon peyi ki vrèman difisil nan kesyon papye ditou. Se sa k fè m ap toujou di w, mwen menm m ap toujou la osi pou sou chanèl la, m ap toujou la pou m enfòme w, pou m ba w enfòmasyon. Sa vle di kèlkeswa dout ou genyen an, n ap kab toujou ekri mwen sou WhatsApp. Si nou ekri m, mwen pa fè nou repons, se ke mwen okipe, sa vle di toutfwa ke mwen disponib, mwen toujou la pou m reponn kèlkeswa moun ki poze m nenpòt kesyon ke li a. Bon, jan ke nou konnen deja, se te Konfò, kamarad ou, Erol ki t ap sèvi w chanèl sa a. Bon, mwen menm m ale, randevou a se pou yon lòt videyo.